tout glwa, tout lonè, tout adorasyon se pou li. Kanpe avèk yon siy de rekonesans, avèk men w anlè. Si w pa sou kabann lopital, si w pa nan oksijèn, kanpe pou adore agno a. Kanpe pou salye agno a. Devan agno a, se chapo ba. Il est écrit sou tè a, nan syèl la, tout jenou flechi. Kanpe pou adore agno a, kanpe pou salye agno a. Nou ta renmen w salye agno a maten an. Salye prezans la maten an, salye prezans la. Salye prezans lan, li merite glwa, li travay pou sa, li travay pou sa, li digne de glwa. Menm jan 24 vyeyè yo, kat èt vivan yo, yo mete ajenou devan agno a, y ap adore agno a, maten, midi, swa, yo enfatigab, y ap adore agno a. M ta renmen w fè sa maten an, m ta renmen nanm ou adore agno a, m ta renmen nanm ou salye agno a. Amen. Adore agno a. Ou pral salye l maten an nan pawòl pa w. Ou pral pwoche devan le trône avèk pawòl pa w. Pandan men w anlè, ou pral pwoche. Amen, alelouya. Ou pral adore, ou pral salye le roi des rois. Ou pral salye le roi de gloire. Ou pral salye le Seigneur des seigneurs. Ou pral pote kè w, lavi w ba li maten an. Ann ale konsa, nanm mwen beni Letènèl. Tout sa ki nan mwen, beni Letènèl. Ann ale konsa, nanm mwen, beni Letènèl. Tout sa ki nan mwen, beni Letènèl. Ann ale konsa, nanm mwen, beni Letènèl. Tout sa ki nan mwen, beni Letènèl. Prions Dieu, roi de gloire, chef des chefs, Seigneur des seigneurs, nou beni non w maten an. Ou digne de gloire, ou digne d'adoration, ou digne de louange. Devan w se chapo ba. Mèsi papi m nan cheri. Mèsi pou gras ou. Mèsi ou te pran Gòlgota, ou te pran lakwa, ou te dakò, chè Seyè Dye, pran chay peche m yo. Maten an, ou mete m sou moun, m gen rezon pou m salye w. Maten an, m gen rezon pou m adore w. Maten an, m gen rezon, Pè de glwa, pou m ba w louwanj. M gen rezon pou m ba w glwa. Ou digne de glwa, ou digne d'adoration, ou digne de louwanj. Pè, nou di w mèsi maten an. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou lakwa. Mèsi pou Gòlgota. Mèsi pou byenfè w yo nan lavi nou, Pè de glwa. Amèn, alelouya. Mèsi pou chak moun maten an ki pote avèk ou menm yon ofrann d'action de grâce, k ap remèsye w, k ap ba w glwa. Pè, nou di w mèsi. Ou se Bondye damou, ou se Bondye fidèl, ou se Bondye ki pa tankou lòt bondye yo. Nou remèsye w maten an. Legliz nou bay onksyon, remèsye maten an. Nou salye w, Rwa de glwa. Ou se Bondye damou, ou se mèt nou. Amèn, wi. Aprè ou menm, nou pa gen lòt ankò. Mèsi pou lakwa. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou prezans ou. Mèsi, Pè de glwa. Ke w ranpli chak kè ki la maten an. Ke w ranpli de gras. Ke w ranpli de gras. Ke w ranpli de pwisans chak moun ki nan prezans ou maten an, Rwa de glwa. Nou di w mèsi, Pè de glwa. Amèn. Nou remèsye w, Pè de glwa, pou dirijan yo. Nou remèsye w, Rwa de glwa, pou dirijan yo. Nou remèsye w, Rwa de glwa, pou mizisyen yo. Nou remèsye w, Rwa de glwa, pou manm dakèy yo. Nou remèsye w pou chak manm de legliz ki nan prezans ou maten an, k ap remèsye w, k ap pote a ou menm maten an glwa, lonè, louwanj, adorasyon. Nou remèsye w, Rwa de glwa, ke w pran kontwòl lavi nou souple, pran kontwòl lavi chak moun ki nan prezans ou maten an, chak moun ki vin remèsye w maten an, chak moun ki vin adore w maten an, ke w pran kontwòl, Rwa de glwa. Ou se Bondye damou, ou se Bondye fidèl, ou se Bondye reyèl. Amèn, amèn, amèn. Pè, nou remèt kontwòl, pran kontwòl pwogram nan souple, pa pouvwa pwisans ou. Mèsi pou gras ou. Ou se Bondye nou, ou se mèt nou. Langaj nou pa sifi pou nou remèsye w maten an pou byenfè w yo nan lavi nou souple. Tanpri, n ap mande w souple, pran kontwòl souple. Sa ki malad nan nanm yo, ke w touche yo, ke w transfòme yo, ke w touche nanm yo, Pè de glwa. Sa ki malad o pwennvi espirityèl, o pwennvi natirèl, Pè de glwa. N ap mande w souple, ke w touche yo, ke w. Transfòme lavi yo, sila ki pa prezan maten an, Wa de glwa, ke w ba yo vizit espesyal, ke w touche yo, ke w touche yo, ke w touche yo. Poko twò souple. Pè de glwa, nou apwoche devan twòn nan, Sè Mari Vyèl, nou remèt nan men w souple, Sè Aleluya, Sè Vilami, Pè de glwa, Frè Felisyo, nou remèt nan men w, poko twò souple, chak sèvitè yo, nou remèt nan men w, Sè David Remy, nou remèt nan men w souple, Sè Rosemond Joseph, nou remèt nan men w souple, Pastè Romiel, nou remèt nan men w, Wa de glwa, Pastè Clervil, nou remèt nan men w souple, tout ekip lidè, ouvriye de legliz, nou remèt yo nan men w, Pè de glwa, ke w transfòme lavi nou souple, ke n wè glwa w nan yon lòt dimansyon, ke n sèvi w nan yon lòt dimansyon, Pè de glwa, ke n adore w nan yon lòt dimansyon, ke n renmen w nan yon lòt dimansyon. Pè, nou remèt lajenès nan men w souple, beni yo, Pè de glwa, kache anba zèl ou, ou se Bondye nou, ou se mèt nou, nou di w mèsi maten an, mèsi pou prezans ou, mèsi pou sa w ye nan lavi nou souple, lavi chak moun, chè Dye, k ap chèche w maten an, n ap mande w souple, ke w beni nou avèk prezans ou, ke w kache nou anba zèl ou, ke n rete an prezans Dye, nou pa gen lòt refij, lòt kote n kab kache, ke ou menm sèl. Pè, nou di w mèsi maten an. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou gras ou. Nou glorifye non w. Nou egzalte non w. Devan w se chapo ba. Tout glwa se pou ou. Ou dign de glwa. Ou dign d'adoration. Ou dign de louwanj. Mèsi, Pè m nan cheri. Ou merite sa. Ou travay pou sa. Devan w se chapo ba. Tout lonè, tout adorasyon, tout egzaltasyon soit à Jésus seul. Pè, nou glorifye non w maten an. Nou ba w glwa pou sa w ye nan lavi nou, Pè de glwa. Nou egzalte non w paske w fidèl, ou reyèl. Pè, beni chak moun ki nan prezans ou. Beni chak moun, souple, ki nan prezans ou maten an. Ki pote kè nou ba ou maten an, souple. Beni chak kè, Pè de glwa. Amèn. Beni chak kè, souple. Chak kè ki vin adore w an espri, an verite. Ke w transfòme kè yo pou n sanble w. Menm jan Pòl di, Seyè, de jou an jou, transfòme à ton image. Seyè, de jou an jou, transfòme à ton image. E chak kè ki la maten an, Pè de glwa, ke w transfòme yo pou yo sanble w, pou yo sèvi w fidèl, rete nan prezans ou, pou n kontinye ba w glwa, pou n kontinye adore w, pou n kontinye leve w byen wo, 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 paske w travay pou sa, ou merite sa. Tout glwa se pou ou. Nou beni non w, Pè. Nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou. O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn.